bay FIFA defi. Fè mondyal la konsa. Poukisa? Bon, m ta bay FIFA defi pou fè mondyal la konsa. Pou wè se sou premye match la n pa pran koup la. Premye match la koup la vini. Tande byen wi peyi a. M ta bay Ameriken, Etazini konn sa l ap fè a. M ta bay Etazini defi. M ba l defi. Di l ap bay Ayisyen viza vin gade match. Pou n wè lè match Brezil la si gon Brezilyen k ka moute teren an. Poukisa? Yo t ap jwenn plas pou yo vin gade Brezil. Klè, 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 klè. Pa gen manti nan sa. M ta ba yo defi. Se nan tout 50 eta pou yo ta fè match Ayiti a. Se 11 milyon Ayisyen yo t ap gen lakay yo la, ki p ap gen, yo pa gen kote k ka pran 11 milyon moun. Efektivman vre, sa l di a gon pakèt reyalite wi. Yo pa gon teren pou sa. M ta ba yo defi, si yo santi yo gen ponyèt, di n ap bay Ayisyen viza vin gade match Brezil la, pou m moutre w. Bon ti Biden nou bay nou friz li. Gade, gade, sa ameriken panse l ye la? On ti Biden nou bay ou wè sa n fè. Ah! Nou moutre w nou menm avyon nou an pàn wi lè n al nan Biden nan. Wè, wè, wè. Nou moutre oh, oh. Bon ban m di w. Ban m pral di, ban m di Etazini yon bagay. Ou te mèt pale. Bon, ou pa bay avyon, ou met on fwontyè pou Ayisyen antre. Nou pase Nikaragwa. Nou sot, pou m moutre w, nou sot Brezil a pye. N al Etazini. M pa bezwen pale w. Bon. Bon, ou pa bezwen, bon, li pa bezwen bay viza. Annik di w ouvè Meksik. Annik di w ouvè fwontyè a pou Ayisyen pase vin gad match la. Pou m moutre w sa n peze. Pou m moutre w kiyès k Ayisyen. Bon, m ta renmen, kòm ou pa annafè ak Ayisyen, ou kwè ou se grand pisans, ou ap fè match lakay ou. Annik fè yon deklarasyon di pandan match koup di mond lan, ou ouvè fwontyè Meksik pou moun antre, pou m moutre w sa n peze. Nou pran lanmè a sou vant. Gade. Yo pa, e ou wè ameriken wè nou l pa konnen nou. E ou wè ou wè nou pa konnen nou. E mwen k pou di w moun bò isi yo pito. Ou pa konnen.